Yo asasinen prezidan Jovenel, ou konn poukisa? Se te yon kesyon de wout, monchè. Sou prezidan Jovenel mèt la, se 1 milyon 400 mil dola, wi, ke yon kilomèt de wout koute. An ou vle di pou ou menm, se youn nan rezon oubyen la rezon prensipal yo te asasinen Jovenel? Sa se 1. Dezyèm rezon, se 250 milyon dola de kouran chak ane. Donk, sa vle di ke lè Jovenel, pa egzanp, avèk ekip li, ap montre ke kòb kouran an twòp, e li twòp kòb, paske yon kilomèt wout Sendomeng, se 250 mil dola. 250 mil dola, menm peyi a, alò ke konpayi k ap fè wout yo, yo mande misye 1 milyon 400 mil. E lè l di nèg yo, mesye, desann pri a, nèg yo di, en, en, prezidan sa a, m twouve misye dwòl, y ap mande n desann pri. Men se egzajere! Men kote moun nan peyi a, klas politik la dakò ak yon konpayi konsa ki mande 1 milyon 400 mil pa rapò a Sendomeng ki genyen 250 mil dola kòm pou yon kilomèt de wout konstwi, Jamayik 200 mil, epi Ayiti li 1 milyon 400 mil. L'international le sait. Tout le monde le sait, mais personne ne dit rien. Yo kite Jovenel, yo kite asasinen l, yo asasinen l. Vle di tout bagay sa yo, Jovenel twò piti pou l te mouri? Ah non, misye te twò piti pou l mouri. Boujwa nan peyi a, gran nèg òm dafè yo, yo twouve ke Jovenel ap diminye benefis yo e ke yo fè asasinen Jovenel. Malerezman nou gen yon pèp ki yon ti jan inyoran, ki pa konprann anyen nan anyen. Ou konprann sa m vle di w? Jovenel Moïse, mesye m aple m mesye. Nèg yo sitèlman bay konferans kont Jovenel. Yon timoun 4, 5 an ap, lè l ap chante, l ap chante kont Jovenel wi, san l pa menm kont li non. Yo devlope sa yo rele yon otomatism psikovèbal. Tout moun, tout granmoun, tout timoun di w Jovenel pa bon. E poutan, se te l'un des meilleurs présidents nan peyi a. Se dosye wout, 1 milyon 400 mil dola. Se dosye kouran, 250 milyon dola lan ki voye Jovenel ale paske boujwa nan peyi a. E sesi, jenès peyi a, konsil onorè yo. E gade pou wè, tout konsil onorè yo, tout se milat. Pa gen youn ki nwa. Tout konsil onorè yo, tout PDG bank yo, sipèmakèt yo, tout se milat. Sa vle di ke yo pa vle ou antre nan sikwi a, yo fèmen depi ou antre y ap tiye w. M sonje gen de twa ti blak ki te antre nan afè domèn fè makèt, yo tiye twa frè youn dèyè lòt. Yo kraze sa. Men se milat ki pou gen makèt. Se milat ki pou gen bank, se milat ki pou konsil onorè. E tout zam ak minisyon k ap pase yo, yo pase sou kouvèti, sou machin konsil onorè. W ap wè nèg yo mete biwo konsila a toujou nan biznis yo, yon fason pou pa vin fouye yo. Men, jou va jou vyen. M panse nèg sa yo gen yon lè yo pral bwè dlo nan nen, wi, nan chalimo. Yo pral bwè dlo. Paske jenès peyi a gen pou l wè klè, e jenès peyi a gen pou l aji. Mesye, vous avez trop fait. Nèg yo fè twòp. Jovenel Moïse ou te gon pozisyon kote w tap di kite prezidan an travay paske li a bòn volonte ann pa bare l jounen jodi an yo te fè konnen se prezidan Jovenel Moïse ki te koz peyi an eta sa 2 zan aprè lanmò Jovenel Moïse bon yo tiye l an fen de kont 2 zan aprè lanmò Jovenel Moïse ki ti mo w ka di nou sou sa? Bon, la m ap adrese m avèk jenès peyi m nan, jenès inivèsitè la, jenès skolè la, pou yo konprann, pou yo pa lèse moun sa yo amadwe yo ou avegle ankò. Nou se yon peyi k ap dirije pa yon mafya. Men, gen de peyi ki gen mafya, yo lèse peyi a devlope, yo lèse jèn y al lekòl, yo lèse zye yo ouvè. Mwen te toujou di sa, Prezidan Jovenel se youn nan meyè, youn, je di youn nan meyè prezidan ke peyi a te ka genyen. Men petèt ke li te an avans, yo pa t ka konprann li. Men, au fur et à mesure que le temps passe, yo pral konprann kiyès ki Jovenel Moïse. Se te yon bon gason, ki pa t nan koripsyon, ke yo kalifye don nèg ki peng, ki pa sèvi. Depi ou wè yon nèg, yon sitwayen kanpe devan w, l ap di w entèl pa sèvi, ou mèt konnen l nan koripsyon. Kijan pou entèl sèvi? Si m ap travay, m touche. Sa Leta ban mwen. Si m pral yon kote yo ban mwen pèdiyèm, yo ban mwen. Sa lalwa di pou yo ban mwen. Men ki afè sèvi ou pa sèvi? Bon, de tout fason, sa se detay nou p ap antre ladan l. Men, Prezidan Jovenel se te youn nan eleman nan peyi a ki te vle fè yon bagay serye pou peyi a. Men malerezman, klas politik la, ki se yon klas dasasen, ki se yon klas de kriminèl, de politisyen anraje e de zòm dafè tou, ki pa renmen peyi a, ki toujou rayi nwa, des mulâtres, bien entendu, pour la plupart et en grande partie. M pa vle moun di m rasis, men anpil milat bay peyi a anpil pwoblèm, paske se yo ki detantè pouvwa ekonomik nan peyi a. Kounye a yo vle antre nan pouvwa politik la a grande vitesse. Epi y ap fè de bagay ki pa sa. La sosyete, bonjou, bonswa, men madam Rachel, fanmi m yo, tout bon zanmi m yo, tout moun ki avèk mwen yo, tout moun k ap ede m fè chanèl YouTube sa mache. Mèsi bokou, paske sa k rive m, piga nou di tanzantan m chanje kan non, non. Kan sa la ou wè m kenbe a la, m p ap rete ladan l mezanmi, men gen de lè, si w wè peyi a se peyi w li ye, ou gon seri de bagay, ou pa foure bouch ladan l e kòmsidire tout sa k ap pase pa konsène w, non. Gras a Dye cheri, m ka di de mo, m ka voye l bay fanmi m yo, zanmi m yo k ap tande m yo. M konnen nou p ap neglije pase l bay yon lòt pou mwen, nou p ap neglije kite kòmantè pou mwen, nou p ap neglije klik sou videyo a pou madam Rachel, silvouplè, pataje l bay tout zanmi w yo, fanmi m yo. Tanpri, pitit fi m, pitit gason m ki pral tande manmi Rachel la. Mezanmi, tande ti istwa sa a, e m konnen nou konnen l deja wi, men toutotan n ap tande l, n a wè Ayiti s on peyi k mande jistis. Ki kote peyi sa a prale, kiyès k ap vin panse pou peyi sa a, pou yo respekte dwa peyi sa a. Se sa nou mande. Mèsi bokou fanatik mwen yo. Pa bliye pataje videyo a pou madam Rachel. Pa bliye kite kòmantè pou mwen e klik sou videyo a pou mwen. Mèsi bokou wi. M wè nou fè sa sitou pou manje yo. Nou pa neglije klik pou mwen. E ti pawòl mwen yo monchè nou rete a ti zòrèy nou, nou tande l byen tande epi nou bliye ban m ti pous nwa a mezanmi. Mèsi bokou. Babay fanmi m yo. A la pwochèn.